Bon, mezanmi, bòn nouvèl. Dènye enfòmasyon nou pote pou nou, ou menm ki konnen ou gen pou ale Etazini, ou menm ki konnen ou enskri nan yon inivèsite oubyen yon lekòl teknik Etazini, ou menm ki konnen w ap gen bezwen yon viza etidyan pou ale Etazini, monchè, nou pote yon dènye nouvèl pou ou. Dènye nouvèl sa nou pote pou ou a, se ke kounye an la a, nan moman n ap pale a, pou w jwenn viza etidyan, gouvènman ameriken an, li analize pwofil rezo sosyo yo. Ebyen, ou menm ki konnen ou sou TikTok, ou sou Instagram, ou sou Facebook, elatriye, sa kapab pèmèt ou pa ka jwenn yon viza pou antre Etazini. Tout depan de jan de postaj ou gen sou pwofil ou a. Sa n ap di a, se yon reyalite vizavi avèk nouvo lwa gouvènman ameriken an pran, mezanmi. Anpil etidyan nan lakou pa bò isit jwenn nan refi apre yo te fin analize pwofil rezo sosyo yo. E lòt enfòmasyon ankò, gouvènman an fè w konnen ke ou pa ka gen kont ou prive, mezanmi. Sa vle di ou menm ki konnen ou pral mande viza etidyan, ou pa gen dwa gen kont ou prive. Ou dwe kite kont ou lib, ou dwe ba yo aksè pou yo kapab antre sou tout kont sa yo, pou yo kapab analize yo, mezanmi. Bon, nou pa konnen poukisa desizyon sa, men jan nou konnen l lan, gouvènman sa, li chak jou li pase pa yon refòm diferan. Mezanmi, ou menm ki se etidyan, ou menm ki vle ale Etazini pou, jan yo di l la, pou al fè yon etid, w ap bezwen pase pa jan de analiz sa yo. E tou depan sa yo jwenn nan pwofil ou a, viza w la kapab refize, mezanmi. An nou pridan nan sa n ap poste avèk sa n ap di sou rezo sosyo yo. Mezanmi, sa se yon reyalite kounye an, fèt anpil atansyon avèk sa n ap poste sou rezo sosyo yo, paske gouvènman ameriken an deside pou li analize pwofil tout moun sa yo. Nou pa bezwen fè kè sote, paske nan moman n ap pale a, se sèlman pou viza etidyan li ye. Eben, mezanmi, an nou pridan, mezanmi, sa kapab, ou menm, ou gen dwa konprann kisa pou fè, kisa pou poste, kisa pou pa poste, paske yon fo postaj kapab pèmèt ou rate viza etidyan w lan epi retire rèv sa w te genyen an pou ale etidye Ozetazini. Mezanmi, pa bliye, pa bliye pataje videyo sa. Se zanmi pa w, frè pa w, Ipoliska ki te pote nouvèl sa pou ou. Ok, mèsi, a la pwochèn.